Sa k pase, man? Sa k pase? M pa wè w nan kay la, man. Ah, ou konnen, man, nèg trankil, man, nou solo. Ou konn bagay yo deja, man. Mwen wè w pa janm pase. Ou pa wè, man, ou konnen bagay ti fanm kolonbyèn nan m t ap pale w la, man. Ok, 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 ok. Sa k pase, man? So, manzè fin damou moman an la, man. Ok. Ou wè, m tcheke w jodi an la, man, epi ou ka prete machin ou an apa pou m al lakay manzè, man. Ah monchè, ou pa nwi, man. Paske ou konnen fanm sa yo, man, ou pa ka apye dò. Ou wè sa m di w la, man. Ah monchè, se pa gen pwoblèm, man. M ap tann ou aprè midi a, vin pran machin. Yo, ou konnen k ap sone nan baryè a, wi, man. Ok. Sa k pase? Ah, nou poze, baz. Kòman bagay yo ye, menm? Ah, tout bagay anfòm, wi, menm. Monchè, baz, m p ap tèlman pale anpil la non, menm. Monchè, ou konnen m gen pwoblèm, baz. M bezwen 150 000 pèso kote la, pou m ka peye kay, menm. Ou wè sa ke m di w la, menm. Monchè, pa gen pwoblèm non, menn. Men w konnen la e plan li ye, menn. Oh, an plan, menn. Fò w ta ban m yon garanti, zanmi. E nan plan li ye la. Ah, kòmsi m pase nan tèm zanmi, ou t ap prete m 150 000 pèso, mwen zanmi patnè m ou ye, monchè. Non, monchè, 150 000 pèso ap fè w 300 000 pèso. Ah, men depi se plan, pa gen pwoblèm, monchè. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, fò w ta ban m yon garanti, patnè m. Ah, enben, m ap ba w kenbe telefòn nan. Non, monchè, non, monchè, fò w ta ban m omwen kanè oubyen paspò. Ah, bon, m te tou mache avè l bò isi a kaso. Ah, men, ban mwen l, monchè. Men sa, ou wè sa? Mi pasaporte, Toma. Enben. Sèlman fò w konsève l byen pou mwen, baz. Ou wè sa la? Sonje m di w, sonje m di w 150 pou 300. Ya, pa gen pwoblèm, men. Ou wè sa, mi pasaporte, menm si m ta jwenn yon viza pou Ozetazini la, baz, m pa ka fè yon pa non, men menm Ayiti m pa ka ale non, men sa paspò mwen, brother. Paspò mwen, konsève l byen pou mwen, Toma. Men, depi l gen 3 mwa, papa, ou konnen w pèdi bagay la. Ah, pa gen pwoblèm, monchè. 3, ah, plan nan e 3 mwa li ye. 3 mwa. 3 mwa, depi 3 mwa ou pèdi tout bagay. Byen, pa gen pwoblèm, monchè. Enben, ok. Byen, pa gen pwoblèm, frero. Byen, pa gen pwoblèm, non. Ok. Ya, pil respè. Pa gen pwoblèm. M pa rete non, baz, m ale. Sa k pase, mesye? Dat m pa vin nan kay la, kòman w ye la? Poze. Ah, ou konnen, nèg la, menn. Monchè, ti milyonè, menn, ki vin la, patnè m prete l 150 000 pèso pou 300 000, ou konnen plan m genyen. Kounya la, menn. Misye pa janm pot kòb la pou mwen non. Kòman sa menn, li pat baw anyen kenbe menn pou kòb la menn? Monchè misye banm yon paspò menn. Men bagay la gen 4 mwa la misye poko janm, janm. Yo menn, kòman ou te pase a manzè yè swa menn? Ah monchè m pap baw manti patnè m te gen bagay menn. E vre menn. Te gen bagay menn. Wap gade menn, pi gwo fanm nan pi dous wi menn. Non monchè, oh, ti piti a pi dous monchè. Kòman ou fè konnen l pi dous menn? Ah bon m di w ti piti a pi dous monchè menn. Ti piti a pi dous ke pi gwo a wi papa. Non monchè, pi gwo, pi gwo a pi dous. Kòman ou fè konn pi gwo a pi dous menn? Paske l pi dous menn. Oh, bon mwen menm m kase tou lè de monchè. Ou menm e sèl pi gwo a ou kase ou pa kase ti piti a. Mwen k ka di w kisa k pi dous monchè. Ti piti a pi dous wi papa. Menm janm wè la paspò a gen 2 mwa espire. Kisa? Kòman w misye? Kòman w misye? M pa konnen, gade pwavon rele freo. E sa map wè menm. Paspò a gen 2 mwa espire la. Ann gade, ann gade, ann gade. Kiyès sa ye menm? Toma, Toma, Toma. Yo, Toma, sa gen la? Di yon seri jera. Ti milyonè! Sa k pase menn? Epa w pa janm pote kòb la ban mwen menn? Ou pa vin pou paspò a menn? Hein? Map fè la menn? M pa wè w non menn. Oh, kòman? Ebyen Toma, plan ou an pa menm jan avè plan lòt moun yo menn. Plan ou an genlè diferan monchè. Yo baz, gade banm di w pa wè w. Ou pa konnen plan menn, depi delè a pase tout garanti pèdi menn. Oh, ah monchè. A pa rele telefòn mwen monchè oh. Gade kòman yon nèg ye, koulè si yon moun pa konnen, pandan map fè spò e lè sa nèg la ap rele m ta konn se dwe m dwe nèg la m pa peye l wi menn, on mwen menm m konn dwe moun men m pa renmen dwe moun menn. Mwen menm ki konnen m ka kraze ti milyon.